Show Way Click. Non pa m se Joseph Eldad, prezantatris Show Way Click. Objektif show sa se fè nou reviv ansyen tan atravè teknoloji. Si toutfwa w ta bezwen yon sèvis foto, videyo, graphic design, pa ezite kontakte ekip Rodniel Design Photograph lan. Nan show aprèmidi a nou gen ansanm avèk nou yon jenòm ki pral patisipe. Se kòman w rele? Depòte King Kong, tout swit deplimay. Depòte King Kong, tout swit deplimay? Tout swit. Ok, pa gen pwoblèm. Ou anfòm Depòte? Oh, m anfòm cheri. Ok. Objektif lan se ke m ap ba ou 3 devinèt. Ou menm tou ou ka ban mwen 3 devinèt. Si toutfwa ou ka ban m yon blag tou. Si w vle ou ban m yon blag. Depi ou fin ban m yon blag, m pa gen kesyon m pral poze w ankò. Blag ou devinèt? Ah, m pi renmen blag la. W ap ban m yon blag? Ya, m ap ban w blag. Ok. Depòte ap pote pou nou yon blag aprèmidi an. Ann ale. Wi. Se te yon sè legliz. Epi kounya, sè legliz la pa janm soti, li pa janm salye moun nan zòn nan tou, lè l ap pase. Men kounya yo deside pou yo konbriyole lakay sè legliz sa. Men ou konnen se chak jou l ale legliz e li kwè nan Bondye anpil. Epi lè kidnapè a rantre lakay, epi li kòmanse ap chèche lajan, li poko ka wè lajan. Men sè legliz sa te anfòm tankou wòw. Kounye a, lè nèg la di konsa, kèt m ap chèche lajan, m pa jwenn lajan. Fò m jwenn yon lòt bagay. Kounye a, li di l apre li fè yon dezameman. Kounye a, sè legliz la di, mezanmi, m pa gen zam non, m pa gen anyen sou mwen. Pou di w li fè yon dezameman, m pa gen kouto, m pa gen bistouri, m pa gen jilèt, m pa gen plim poul. Kounye a, epi kounye a, li di konsa, retire. Kounye a, kidnapè a di, retire kòsaj ou. Li di, mezanmi, pa la gras de Dye, ou pa ka fè m anyen. Li di, retire jip ou. Li di, mezanmi, pa la gras de Dye, ou pa ka fè m anyen. Li di, retire soutyen ou. Pa la gras de Dye, ou pa ka. Retire kilòt ou. Pa la gras de Dye, ou pa ka fè m anyen. Lè kidnapè sa kòmanse bèy bagèy, bèy bagèy, chire djòlè. Sè legliz la di, mezanmi Letènèl ban m fòs pou m goumen anba mechan. Ok, depòte King Kong. Bon, ou fè m ri, blag la bèl. Mèsi. Si toutfwa w ta gen yon konsèy ke w ap pote pou jenès ayisyèn nan ansanm avèk staff Rodniel la, se kisa l t ap ye? Pou jenès ayisyèn nan, m t ap di konsa, kenbe lekòl a wo, paske lekòl ka fè w rive lwen. Paske li gen moun lè yo rich yo di lekòl pa anyen, men manti. Paske lè yo ba w 10 goud ou ka panse se 10 milyon dola si w pa te lekòl. Dèfwa ou p ap ka siyen non w, dèfwa ou p ap konnen ki pousantaj sou non yon antrepriz pou w konnen konbyen pou w gen apwopo de envestisman w. Ebyen m ap di staff la tou kontinye, kontinye toujou, paske sa y ap fè a bon pou kominote ayisyèn nan. Rete konsa, rete pozitif. Mèsi pou konsèy ou yo. An giz de rekonpans, staff la deside fè w kado youn ou de pòz foto. Sa w di? M ap di staff la mèsi. Dayè, e staff la k ap fè pi bèl foto nan moman an. Klere m. Mèsi, mèsi. Se te yon plezi pou n te gen w nan show a aprè midi avèk nou. Dakò, mèsi ni mwen tou cheri. Yon anj ou ye. Mèsi.